Bonsoir a chak grenn moun k ap swiv Ann Pale jodi a. Ann Pale se yon emisyon k ap pase chak dènye samdi nan mwa. Chak dènye samdi nan yon mwa kote ke n ap pataje yon sijè ansanm avè w, kote ke ou menm w ap kapab ale nan kòmantè yo pou kapab bay ide w, bay pwendvi w sou sijè a. Sijè jodi a se lavi jèn, pati 1, kote ke ou menm ki jèn ou kapab patisipe sou chèn sa ansanm avè m. Ou kapab patisipe sou sijè a, ou kapab bay avi w sou sijè a, paske sa se pati 1 an. Anpil anpil jèn ta renmen bay avi yo sou sijè sa. M pa prale pi lwen san ke m pa remèsye chak grenn moun ki kòmanse e ki kontinye ede nou sou chèn sa, pataje videyo a tout kote patou, please. Remèsiman espesyal a notre Rodin Bazin, ale sou chèn YouTube li a, rantre an gran jan, abòne, like, pataje videyo li yo, epi kite kòmantè pou li an gran jan pou di kòman w renmen l, kòman w damou l, e kòman w ap tann avèk enpasyans tout sa li pral prepare pou nou. M ap pran yon ti pòz kote ke m ap resevwa yon envite jodi a pou nou pale sou lavi jèn, kote ke li menm li gen anpil pou l di, m p ap ba nou manti, emisyon ap trè bèl, swiv li jiska lafen, a tout de suite. Bonsoir Danielson. Bonsoir mademoiselle Farah. Bonsoir tout moun k ap gade Ann Pale jodi a. Mwen se Danielson Clément, yon jèn k ap viv nan katye defavorize. Eskize. Anfèt, se jan di, yon jèn k ap viv nan katye. Se kòmsi yon jèn k ap viv nan katye defavorize, li tou fon ekspresyon kote ke emisyon sa a li pral yon bonm. Paske li pral degaje anpil emosyon, anpil fristrasyon. Waw! Se eskize m wi, men se jodi a, yon jèn k ap viv nan katye defavorize. Anfèt, madmwazèl Farah, mwen se yon jèn ki gen anpil rèv, anpil devouman. Se poutèt sa nou toujou kreye dè aktivite nan katye pa nou pou nou ede lòt jèn parèy nou. Dè aktivite tankou konkou, bagay entèlektyèl pou ede jèn bò lakay nou nan katye pa nou. Ok, anfèt, nan ou di w ap viv nan yon katye defavorize, men sa pa manke ke gen jèn ki ansanm avè w, anfèt, se yon gwoup nou ye ou di mwens? Wi, se yon gwoup, se apre anpil refleksyon, nou menm jèn bò lakay nou, nou konstate ke nou fin lekòl, nou fin fè etid inivèsitè nou, nou pa, se chita n chita, nou pa p regle anyen. Se nou met tèt nou ansanm, nou kreye dè aktivite sou katye nou k ap bon alavni pou jenès nou. Ok, ou di dè aktivite tankou pwogram, pwogram ou di mwens dè aktivite ki rantab. Wi, nou fè dè aktivite rantab. Pa egzanp, pafwa nou konn kòmanse avèk timoun piti. Nou kreye dè konkou pou yo, konkou konesans jeneral e biblik, pou n avanse ansanm avèk yo. Ok. Ben, se byen. Anfèt, pou nou kapab kòmanse, kòman ou menm ou kapab bay avi w sou lavi jèn? Bon, pou mwen, lavi jèn ann Ayiti li trè mizirab. Mizirab e wontez. Sa, le poukwa, sa fè m di sa. Nou reprezante plis de 65 pousan de la popilasyon. Men, plis de 40 pousan nan nou ap viv nan yon eta mizerab. Yon eta deplorab. Sa k fè sa? Premyèman, se nou menm ki koz. Nou menm jèn yo ki koz. Nou koz nan pasivite nou, nan iresponsablite nou, nan konplèks nou. Nou pasif se lè nou leve nou jwenn sa pou n te fè, nou leve nou jwenn sa pou n te fè nou pa fè l. Nou rete la n ap grandi, n ap di nou te, lè n gen tan n a fè l, lè n gen tan jiskaske nou pa regle anyen. Anyen serye. Epi konplèks la, se lè m di mwen menm gen de bagay m fin lekòl, m jèn, gen de bagay m p ap fè. Tandiske gen de aktivite m te ka fè ki k ap rantre, k ap fè m siviv avèk mwayen ekonomik. Tandiske m konplekse epi m ap viv nan mizè. Ok, bon, ann pa bliye ke moun nan, li se jèn, si ke li ta renmen reyalize rèv li, si yo viv avèk bezwen l, tankou ann pran egzanp yon jèn ki pa gen paran, ou dimwens k ap ede tèt li sèlman. Ou pa ka konplekse. Malgre etid ou, ou pa ka konplekse paske si se faktori a k vini, si se vann dis oubyen dat ki vini, si se, m pa konnen sa k vini an, si depi l ap ede w moralman, konsyans ou p ap repwoche w demen, ou sipoze fè l paske ou gen yon rèv, ou dimwens ou bezwen siviv avèk bezwen w. Wi. Depi ou vin konplekse, w ap chita, w ap di peyi a pa ofri w anyen. Poutan, ou menm, ou pa itil peyi a anyen. Nan ki sans? Ou leve chak jou, ou tèlman konplekse ou pa fè anyen. Kisa w te vle peyi a itil ou? Tandiske gen plizyè aktivite ou menm jèn ou te ka fè ki pou antreprann. Lè sa w ap fè parese, ou p ap regle anyen serye, peyi a p ap janm itil ou anyen. Dezyèm fason, anplis pou n fini ak pwen sa, jèn yo anplis yo limite tèt yo. Yo di m soti nan katye defavorize, gen de bagay m p ap fè, gen de bagay m pa ka, sa yo pa pou mwen, pou moun anlè. Tandiske, moun anlè a al lekòl, ou menm w al lekòl, sa k fè w pa ka fè l? Kisa k fè w pa ka fè l? Ou pa dwe limite tèt ou. Ban m eksplike w. Anfèt, anpil fwa, se pa jèn nan k limite tèt li si w pèmèt mwen. Paske, ann pran egzanp si ke ou se pitit entèl, m se pitit entèl, si ke w se entèl, mwen se entèl, si w di je, m di je, je pa w la p ap gen menm efè avèk je pa m nan, sa vin rann se pa nou menm ki limite tèt nou, yo limite nou. Si ke menm nan lekòl sa egziste, oh, j'ai trouvé le mot, discrimination. Sa ou ann pa bliye ke l egziste. Anpil fwa se pa jèn nan ki li, nou konnen ke pafwa jèn nan limite tèt li, li gen bagay li pa fè vrèman, li di gen bagay mwen menm m p ap fè. Men, dèfwa tou se yo menm ki limite nou. Anfèt, madmwazèl Farah, gen yon bagay ki di le vouloir c'est du pouvoir. Mwen m panse depi ou vle, ou kapab. Si on veut, on peut. Et si on peut, on veut. On veut. Se pou m montre w ke ou pa dwe limite tèt ou. Depi w vle, w ap kapab. Avèk yon ti kras detèminasyon. Ou detèmine, ou pran kouraj ou an men, w ap reyisi. Alèz. Dezyèmman, se paran yo, sitou. Paran nou yo, yo manke pran responsablite yo an men. Se kòmsi yo la, yo pa la. Kote pou timoun e jèn nan bezwen l lan, li absan. La, li kite de tou vid. Tou vid sa yo, m p ap ba w manti, y ap konble. Y ap konble. E y ap konble mal. Y ap konble mal, se sa. Y ap konble mal. Paran yo pa kreye tan pou timoun yo. Timoun yo manke alèz nan fwaye. Timoun yo manke jwenn bagay nesesè pou yo viv. Ann di jèn yo. Jèn yo, eskize m, jèn yo sitou. Lè w di paran iresponsab, ou kite paran, ou fin pran jèn iresponsab, paran iresponsab, gen yon lòt antite ki se Leta a tou. Leta, li pa bay, li pa kreye pyès pwojè konstriktif pou jèn yo k ap viv yo, sitou jèn k ap viv nan katye defavorize. Leta jis kontante nan di timoun nan al lekòl, li fè 14 an lekòl, fè etid inivèsitè, pandan timoun nan pa konnen ki sa l pral, yo pyès, pa gen pyès akonpanyman pou timoun sa lè l fin fè etid inivèsitè. Ta sipoze gen akonpanyman pou jèn yo lè yo fin fè etid inivèsitè yo, jiska vyeyès yo, men Leta nou an pa responsab sa, li pa pran responsablite sa an men. Se poutèt sa nou vin jwenn nan katye defavorize yo, jèn yo enfliyanse, enfliyanse lè si m leve m jwenn ti entèl e zam ki nan men l, pandansetan mwen menm m fè etid inivèsitè, m fè etid klasik mwen, m pa jwenn ankenn moun sipòte m, m pa jwenn ankenn moun akonpanye m, kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè? Se zam nan ou di m kenbe tou wi. Se poutèt sa. Anpil fwa, anpil fwa ou menm ou fin fè etid, tout etid ou, ou fin fè tout etid ou, ou pa manyen yon pyas, pandansetan moun nan ki pa ale lekòl ditou, ki pa ale lekòl ditou, se non l k ap pale tout kote. Se li menm ki di, se li menm ki dat. Ou konprann? Ou konprann? Lè sa, jèn nan li menm li vin fistre. Ou wè sa m di w lan? Si l leve li menm li ki byen prepare epi ou wè e lòt moun ki pa prepare k ap byen pase pase l, jan yo konn di an, lè sa li pa ka pa fistre, l ap fè sa k pa bon. Se poutèt sa nou site 3 antite sa yo, m panse si tou le 3 reyini, nou gen yon jenès responsab, e paran responsab, yon leta ki responsab, m panse n ap soti nan sa. Lavi jèn ap miyò. Lavi jèn ap miyò. Wè. Yon dènye konsèy, yon dènye konsèy pou tout jèn, pou pwòp tèt ou tou, pou tout paran, pou tout moun ou di yo, pou tout moun nan mond lan k ap gade nou nan emisyon sa, yon konsèy, yon dènye mo. Konsèy pa m pou tout jèn yo, se ann pran kouraj nou a de men. Ann pa limite tèt nou, ann pa konplekse. Pa di peyi a pa ofri nou anyen. Peyi a, bagay yo la, e nou k pa chache yo. Menm jan gen yon tèks ki di, pwoblèm yo la, men solisyon yo la. Ann chache solisyon yo. Ann pa limite tèt nou menm jan m di lan. Ann pa konplekse, ann pran kouraj nou a de men epi n ap reyisi. Paran yo, pran responsablite nou, pa lage jèn yo, menm si pafwa jèn yo konn deteryore vre, men ou paran deja, pran responsablite w. Leta yo, leta, leta, m ap mande w, jèn nan katye defavorize yo bezwen w, vin kote yo, kreye dè aktivite pou yo nan katye yo. Men gen anpil jèn k ap fè efò podyab matmwazèl Farah, yo pa jwenn èd. Menm jan m sot di nan entwodiksyon m nan. Moun nan dekouraje a lavi paske tout sa l manyen, li fonksyone, li ede, li avanse, li panse. Men tout sa l manyen pa bon pou li. Li dekouraje a lavi. Li oblije al fè vye zak malonèt. Wi, li oblije. Lè l fin, lè l ap eseye li menm soti tèt li, epi li pa jwenn pyès akonpanyman, l ap detwi, rèv li ap detwi. Leta, ann pa detwi rèv jèn yo, sitou jèn katye defavorize yo. E pa sèlman leta tou non, e sektè prive, sektè prive, moun ki gen yon ti mwayen nan men yo. Ann pa wè pwòp pòch nou sèlman, ann wè jenès la, ann wè jèn yo k ap viv nan katye defavorize yo. Sitou, m ap voye mesaj sa tou pou nèg opozisyon yo tou. Eskize m si m met yon ti politik ladan. Non, tout, quand il s'agit de jeunes, tout sa ki gen rapò ansanm avèk kèlkeswa sa l ye a, n ap balanse sou li. Poukisa? Paske fòk tout moun nèt konn sa nou panse nou menm jèn. Wi, fòk yo konnen, fòk yo konnen kisa nou, ki nan tèt nou, kisa nou vle. Yo toujou ap di ke nou pa responsab, nou dis, nou dat, nou sesi, nou sela. Nou sesi, nou sela, men yo menm, kisa yo fè pou yo ede nou? Anyen. Anyen. Ann pa itilize jèn yo sèlman pou lè manifestasyon, pou boule kawotchou. Mete aktivite jenès nan katye yo. Jèn yo bezwen fè spò, edikasyon, nou wè jan y ap maltrete nou menm jèn yo. Pa itilize nou sèlman lè nou bezwen fè manifestasyon. Kreye dè aktivite pou nou, nou menm jèn yo. Sitou, pa lòt fanmi ki ka ede fanmi, ede fanmi jere jèn yo. Lè sa a, m panse peyi a l ap avanse vè lavan. Depi tout moun met ansanm, peyi a ap avanse vè lavan. Pa bliye, bon fonksyonman peyi a, li depann de jenès la. Si w pa gen yon bon jenès k ap fonksyone, peyi a p ap janm mache. Ayiti nou bezwen an, nou p ap janm jwenn li. Se poutèt sa, nou mande pou jèn yo viv alèz. Dakò? Ben, merci, merci beaucoup, merci. Merci, mademoiselle. Merci. Ebyen, jan nou t ap swiv la, se fen emisyon an. Se te Danielson Clément ki te ansanm avèk nou jodi a. Nou t ap pale de lavi jèn. So, li menm li bay avi pa l. Ou menm ki ta renmen patisipe, jan m te di o debi emisyon an, ekri m sou 36 88 55 41, n ap vrèman prè pou nou resevwa w. N ap vrèman prè pou èd ou tou si ou ta renmen ede nou grandi chanèl la, ede nou grandi, ede nou gen yon pi bèl espas, ede nou nan tout sa w kapab, ede nou, ede nou silvouplè. Mwen menm, m ap fini pou m di ke si w pase etap jenès ou, gen yon pwovèb ki di ke jenès ou se baton vyeyès ou. M pa fè, anfèt, m pa vrèman konnen si se yon pwovèb. Jenès ou se baton vyeyès ou. Ok? Si ke w pase yon move jenès, w ap pase yon move vyeyès. Tout sa ou gen pou w fè, fè l nan moman sa. Pandan w jèn nan. Toutotan ke w ap pran echèk, se konesans ou k ap agrandi. Pa di ke m pran echèk, m p ap kontinye ankò. Se nan pandan ke w jèn pou pran echèk. Pou demen, si Dye ve, pou w ka fè yon bon ti granmoun. Pou w ka gen yon bèl, pou w ka gen yon bon vyeyès. Epi demen, si Dye ve, w ap gen yon pi bèl vi. W ap kapab yon egzanp pa rapò avèk echèk ou te pran pou kapab di lòt jèn parèy ou, mwen menm mwen kapab yon egzanp demen si Dye ve, paske m ap di ke m te kòmanse, men kòman m te kòmanse, men ki kote m ye jounen jodi a, malgre tou, ok, nou menm ki jèn, ede, ede, ede lòt jèn parèy nou avèk ti kal sa nou konnen, pataje ansanm avèk yo. Ok pataje ansanm avèk jèn parèy nou sa nou konnen m pap pale plis nap jwenn yon lòt emisyon konsa nan lòt mwa dènye samdi nan lòt mwa e kontinye pataje abòne ansanm avèk chanèl la ede nou grandi silvouplè merci beaucoup au revoir.